malgre se 2, 3 grenn moun ki la, oubyen 2 moun. Donk, nou fini. M pa konnen si te gen kesyon, si pa t gen kesyon avan ke nou tèmine. Donk, si te gen kesyon nan pati sa ke m sot fè a la, videyo yo anrejistre pou nou, n ap gade yo, gade tout videyo ke m te fè avan yo tou. N ap wè tout bagay jan ke n t ap di an, paske gen de bagay, si w pa janm tande yo, ou pa janm konnen yo, sa vle di w ap lwen toujou, w ap wè nwa. Men kounye a, yon fwa ke w tande yo kounye a, ou prè pou w fè tout avansman ki gen. Èske te gen kesyon? Si te gen kesyon, nou mèt poze m yo. M ap pwofite pou m reponn yo nan pati ke n sot fè la ID an. Donk, tout lòt pati sa yo, m pa konnen. Donk, sa nou gen kesyon, poze m aprè, avan ke mwen menm, pou nou kapab mete yon fen avèk seri sa, se fòmasyon an ke nou t ap fè a. Bon, pou mwen menm Babou, m pa gen kesyon, m pa konnen si w gen kesyon. Men pou mwen menm, m pa gen kesyon. Ok. Se pa yon sèl kesyon non, men se yon kesyon jistifikasyon. Sa ke m ta renmen konnen, èske apre klas la fèmen aswè a, èske p ap toujou gen kontak ki kenbe? Pa egzanp, si apre fòmasyon an ou menm ou konnen, ou santi gen yon ti bagay ki rate, paske se pa fòseman tout sa ke ou prepare w ap ba nou vrèman. Men apre w al chita, w al reflechi, epi w ap wè gen ti bagay ke ou pa t di, èske ou ka toujou voye yo sou gwoup la pou nou oubyen tou kèk bagay ke ou dekouvri de nouvo, ou ka pataje yo avèk nou sou gwoup la, m pa konnen. Ya, ok, bon, mèsi. Donk, bon, m pa konnen la, si lòt fwa, bon, èske tout moun la yo, Wadson, èske Wadson ki la? Oubyen Mackenson? Bon, m pa sonje. M pa konnen si tout fwa nou konn swiv mwen sou Facebook oubyen sou YouTube. Donk sa vle di, sa yo se platfòm, Instagram osi, e platfòm kote ke, donk sa vle di mwen menm, depi an 2019, m te gentan kòmanse pataje konesans lan, sa vle di. Donk sa se te vrèman gratis, gratis, gratis moun nan. Se sèlman fè entènèt li, epi lè fini swiv tout sa ke nou te di yo, mete yo alalèt, epi lè fini yon fason pou tout moun te kapab avanse jan ke yo kapab lan. Donk, te vin rive yo t ap mande mwen fòmasyon, fòmasyon, kote m ka refere bagay sa yo. Donk, m te di mwen poko gen tan, lè m gen tan m ap anonse sa, epi li jis pran yon ti tan pandan 2021, m pa t menm gen sa nan pwojè mwen depi an kòmansman menm. Donk, ebyen, m te vin lanse fòmasyon kote ke m jis peye yon ti frè yon fason pou kapab swiv fòmasyon ki pa tèlman yon vrèman frè, vrèman, paske pou sa ke n bay, metòd gratis, nou ba w tout bagay kòmsi pou itilize, nou voye lojisyèl, donk, e ID yo sèlman la, sa vle di depi w gade videyo sa yo ki gen 30, plis ke 30 modèl lan la, e tutorial la vle di depi w gade yo la, ou prè pou fè lajan, ou prè pou fè lajan nan yon mwa, sa vle di ou ka fè, bon, m pa ka kontwole, m pa ka kontwole, mwen gen de lè m konn regle, m konn wè m gentan fè pase 1000 dola avan mwa a fini. Donk, sa vle di ki vrèman enpòtan. Nan ID sèlman defwa, pa menm nan dekode menm, sa ID avèk flash. Donk, se trè enteresan. Donk, kounye a, si mwen menm, gen de bagay kòmsi, petèt, mwen ki enpòtan, paske m ap toujou ap pataje kontni yo, sa pa vle di petèt fòmasyon fini, donk m p ap bay. Donk, lè m pataje yo, e kounye a, mwen m ap voye link lan ba nou, m di, monchè, al gade l. E si toutfwa, sa k pou kòmsi yon moun ki te patisipe nan yon fòmasyon ki te peyant, donk sa vle di la se kominote sa l rezève, donk m ap jis fè l, m pataje l sou gwoup Facebook lan ansanm avèk nou, nou menm nou al gade li san okenn pwoblèm. E tout lòt moun k ap vini yo, petèt si m gen lòt videyo ke m ap voye tou, tankou ki yo te patisipe, si toutfwa te gen lòt fòmasyon, donk sa vle di m ap toujou voye l sou gwoup Facebook lan, e nou menm nou gen posiblite pou n regade yo, tande yo a nenpòt kèl moman kote nou ye, nou travay oubyen nou kòmanse ap travay, nou regade yo, retande yo yon fason pou n kapab rafrechi memwa nou e pou n kapab avanse nan travay ke nou menm n ap fè yo. Donk, apre sa, gwoup WhatsApp ki se Bòs Ede Bòs, epi m ap ajoute nou sou li. Jan m te di oparavan, prezante nou kiyès nou ye, ki kote n ap viv, donk pwofesyon. Donk, yon ti brèf prezantasyon. Mwen se entèl entèl, m ap viv tèl kote, mwen se tèl bagay nan tèl domèn. Donk, mezanmi, m kontan pami nou, se vrèman enpòtan. E kounye a, moun ki te bò kote w, petèt ki rete tou prè nan menm zòn avè w, nou kapab kontakte, nou kapab antre an kontak, epi lè fini. Donk, kominote an kreye apati de la. Donk, sa vle di tout sa ki enpòtan yo, donk mwen m ap toujou fè efò. M lage yo, kounye a nou menm, n ap gen pou devwa Se gade yo, tande, aplike, epi mete an pratik, kontinye travay, kontinye avanse. Donk se konsa domèn nan ye. Dakò? Ok Babou, se trè byen, se yon bèl inisyativ. Donk, m pa kwè ke pa gen anyen ki pa di la an ka de mo de ankourajman pou ke nou kontinye avanse paske non sèlman ou ouvri pòt ou byen laj e answit ou mete tout dispozisyon pou ke nou avanse e kontinye anrichi konesans nou. M remèsye w pou sa. Ok, donk m pa konnen kòm e nou 2 an ki la, m ap poze nou kesyon sa yo. Donk m pa konnen èske se pa premyè eksperyans nou nan swiv yon fòmasyon an liy konsa, m pa konnen kòman sa te ye pou nou, kòman nou te santi nou, donk kòman anbyans la te ye pou nou, donk m pa konnen, paske mwen, donk mwen menm mwen swiv plizyè fòmasyon deja an liy e mwen non sèlman m te swiv oparavan men m vin fè tou, donk mwen menm m pa konnen si se pa premyè eksperyans nou. Kòman sa te ye pou Mackenson, avan m ap pou Mackenson, kòman sa te ye pou ou, kòman ou te santi ou, donk kòman tout bagay te ye pou ou, donk pale nou enpe de mo kòman sa te ye, èske se pa t premyè eksperyans ou e kòman ou te konprann tou fòmasyon an liy? Bon, egzakteman, egzakteman, se menm jan ansanm avè w paske mwen fè plizyè eksperyans deja, patisipe nan seminè online, sitou sou teknoloji, paske mwen renmen teknoloji anpil. Otomatikman, yo di m ke gen yon seminè, m pa menm bezwen konn ki kote moun nan ye, depi se sou teknoloji, swa sou òdinatè oubyen ki gen rapò avèk teknoloji, rezo, kikonk li an, mwen jis fè tout sa k depann de mwen pou m patisipe. M pa ni konnen se ni pou kòb ni pou anyen, m jis patisipe paske mwen renmen teknoloji anpil e sitou gen plizyè lòt kou tou m konn ap pran epi gen faz ou rive ou pa ka al patisipe fizikman, se virtual yo fè l pou ou, sitou Sendomeng se sa ki prèske reprezante yon pakèt kote. Se kou virtual, ou kapab swiv kou a depi lakay ou, sou òdinatè, ou pa menm bezwen al lekòl la. Donk, se te sipè Babou, se te sipè. E tout felisitasyon se pou ou aswè a e anpil, anpil, anpil felisitasyon. E m pa konn kòman m te kab remèsye non sèlman Watson pou ke, paske se li menm ki te ban mwen pon an. M pa t janm konnen e m te kab pa t patisipe. Men anfen, se te sipè, se delisye, se vrèman apetisan. Mwen renmen seminè a jan l fèt la, malgre ou konnen pafwa gen ti fay, men se pa fòt nou, se pa fòt ou, se pa fòt mwen menm, se pa fòt pyès moun, se rezo nou yo, se lakay nou. Donk, mwen remèsye w anpil Babou, se vrèman felisite, se te sipè pou mwen. Dakò, e mèsi Mackenson. Donk, monchè, felisitasyon a ou menm tou, paske se pa tout moun ki dakò avanse nan teknoloji an. E avan ke mwen fini, m ap gen kèk bagay pou mwen di nou la ki vrèman enpòtan. Donk, ke nou menm pou nou fè atansyon ansanm avèk yo, e si toutfwa tou, li kapab gentan konnen yo, men sa ap ede nou on ti ajou kanmenm pou fè nou avanse plis. Ok, donk mwen pran wal avan ke mwen al di sa yo, m ap di yo. Menm kesyon ke m te poze Watson yo, Mackenson yo, donk se menm yo menm, a ou menm. Donk èske se pa, ekskize mwa, premyè eksperyans ou nan fòmasyon an liy, patisipe nan yon fòmasyon, donk se ke ou pa wè moun nan petèt oubyen ou pa fizik, d'une manière physique, w ap gade moun nan, pale ansanm avèk li, men ou la, ou swiv tout bagay, donk m pa konnen kòman sa te ye pou ou. Bon, monchè Babou, premyèman, m ap remèsye w paske ou ap fè yon bèl travay nan kominote a, e sa tou. Monchè, sa m ka di w se ke pe enpòt aprantisaj ke w ap fè, ou p ap janm jwenn sa ke menm ou dwe jwenn a 100 pousan. Sa vle di w ap gen yon 30 pousantaj nan ba w e rès 70 la se ou menm ki pral achte avèk eksperyans ou, a lèd de rechèch ou tou. Monchè, m te gentan, bon, byen ke m poko swiv fòmasyon an liy, men m te gentan aprann ke se pa nan tèm de reyinyon, paske m fè ti eksperyans reyinyon deja, men se pa fòmasyon ke yo te ye. Oubyen yo jis konn fè pou dyaloge avèk ansyen kondisip mwen lekòl, men M pa t konn fè l sou stil dola avan mwa fini. Bon, mwen, m pa t ap ka di w konbyen kòb m t ap gentan gen sou kanè. Sitou, e avèk ti entelijans pa m, se sa k fè tou, m te kwè li t ap enpòtan si m te kontinye mete entelijans nan tèt mwen, paske depi a yon sèten aj, m te gen yon ti konesans nan fè kèk ti rechèch sou YouTube, sa te vin rann mwen te konn fè ti kòb mwen nan ZTE 812, nan HTC, nan lòt yo tou. E sa ki vin pouse m plis pou m aprann nan fòmasyon se paske gen de kote nan lè w ap fè SRP bypass, gen de kote w rive ou pa ka jwenn aksè e mwen pa t gen ase entèlijans pou sa. M te di bon, li enpòtan pou m aprann nan yon fòmasyon e sitou a yon pousantaj m ka di se nan videyo yo m konn fè ti kòb mwen. Ok. E bon, m panse m jwenn ase. M jwenn ase e tou, sa ke m jwenn yo, yo pa ase. Se mwen menm ki pral fè de rechèch e m panse tou, kote w rive avè nou an la, ou p ap lage nou. E w ap kontinye avèk nou. Ou pa pral kontinye antanke yon fòmatè non, men ou pral kontinye antanke yon lidè, m ka di yon gid oubyen yon driver. E m panse n ap toujou rete an kontak e w ap toujou ede nou fokis tou. Pe enpòt ti kote nou kole, w ap dekole nou. Monchè, si jou sa a, bon, m ka di, se sa m jwenn yo se pa fòmasyon vrèman, m te ka di se trezò. Paske aprè 6 jou sa a, m pral mwen menm gen yon vizyon, vizyon ki pral dekouvri sou mache komèsyal la. Sa vle di m pral aprann fè kòb mwen menm avèk sa ke m jwenn nan. Bon bagay, bon bagay. Ka di monchè, kenbe la, kenbe la, kontinye travay w ap fè a, rete fokis. E m panse tou, bon, m ka di w, m jwenn yon ti djòb la aswè a la, bon, m poko fè anyen, men m panse, malerezman ou pa menm kote avè m, m ka di Babo monchè a lè 2 zè ban mwen, men sa m fè, men sa m fè, ann al pran yon tèt byè. M panse m ap bwè yon tèt byè sou non w kanmenm. Depi m fè travay sa a nòmalman, m ap tèk yon tèt byè sou non w. Monchè, m remèsye w anpil e kenbe la amigo. Bon bagay, bon bagay. Donk, ok, merci beaucoup. Sa vrèman fè m santi, bon, m ta dwe avanse plis paske m wè gen anpil moun vrèman ki bezwen jan de bagay sa yo pou ede yo avanse. Donk mwen menm jan mwen m te bezwen, m pa t gen opòtinite sa. Paske mwen, m te vrèman pase anpil mizè avan ke mwen te arive kòmsi genyen sa ke, bon, sa ke m genyen la. Bon, m ta kapab di, paske pou m te pran fòmasyon, monchè, m jis ale, bon, m jis ale yon kote m pa konnen. M ale yon kote, m ale yon kote m pa konnen, m al pran fòmasyon. Sa rive m pandan plizyè fwa. M ale Pòtoprens, nik al Pòtoprens, m al pran fòmasyon san ke pa yon kote m te janm pase, m pa t janm konnen. Sèlman m nèk atravè rechèch, atravè gid ke m jwenn, mwen deplase, m soti lakay mwen, m di moun lakay mwen sa. Donk Pòtoprens pa t ko jan l ye an pou le moman, jan ke gen tout bagay sa yo. Se te yon ti jan pa t konsa. Se te bagay 2018 oubyen 2019, yon bagay konsa wi, mwen t ap deplase pou m te fè sa. M ale byen lwen nan zòn ke m pa menm konnen, m pa menm gen fanmi m, zanmi m, sèlman atravè telefòn, yo ban m yon eksplikasyon e m nèk ale, m pran fòmasyon epi m ajoute sou ti sa m te gen yo, mwen fè rechèch, m travay e m kontre avèk de ka ki ban mwen yo e mwen eksperyans ke mwen fè yo, donk sa pwouve ke m travay. Donk kounye a, youn nan bagay ke mesye felisitasyon paske nou te chwazi pou nou patisipe nan fòmasyon monchè, se vrèman enteresan, se vrèman enpòtan, donk sa ap ede nou. Donk m garanti nou, bagay k ap ba nou plis kòb lan pa lòt ke ID yo. Donk nou ka wè dekodaj telefòn, nou tande pale de dekodaj, ou ka fè yon kòd pou 50 dola ameriken, 60 dola, elèvè ou ka fè yon kòd konsa. Ou ka fè youn pou 20 dola, m pa konnen, whatever. Men ID an, depi w gen bò lakay ou, se kote ki chaje moun k ap gen bagay sa yo, m garanti w, ebyen, w ap fè kòb pase, w ap fè anpil kòb ladan, w ap fè anpil kòb. Paske m garanti w sa, si w ta di w pran 5 telefòn a 1000 goud nan yon jounen, ou fè ID ladan yo, donk m garanti w sa w gentan gen 1000 dola. Bon, mwen m pa menm jwenn 5 telefòn nan yon jounen. Lè m te konn jwenn, petèt, gen defwa m konn jwenn 2 telefòn, 3 telefòn, e lè sa yo, nan yon jounen, gen defwa m konn pa menm fè kòb ladan yo. Lè m di m pa menm fè kòb la, sa vle di se menm Tankou nèg ki ansanm avèk nou prèske tou pre a ki vini di monchè jere m la non, jere m la, m gen sa yon kliyan ban m fè oubyen mwen t ap fè djòb lan pou kliyan epi tèl pwoblèm rive nan men m se yon lòt bòd m ap mete epi bòd sa li gen Ayiti sou li, jere m, jere m, e lè fini sa vle di m pa vrèman fè kòb vrèman. Si m t ap fè kòb vrèman, m t ap fè kòb kòmsi m te pran, m ta di bon omwen chak Ayiti ke m te fè yo a 1000 goud monchè. M t ap mete nivo a t ap yon bon ti bagay. Youn nan bagay ke mwen ap rete pou m di nou, se kisa? Aprè fòmasyon an pa chita, donk kontinye gade videyo yo, kontinye aprann, kontinye reli yo, retande yo, yon fason pou nou kapab abitye pou nou konprann yo e travay san ke yo poko pote, san ke yo pote djòb ba nou. Nou menm chèche. Kou w chèche an kòman? Nan kèlkeswa domèn w ap evolye pou le moman la, optimize rezo sosyo. Sa m rele de optimizasyon. Sa vle di, mete yon foto nòmal sou foto pwofil ou. Tankou ou gen Facebook la, ou pa mete foto kote ou t ap bwè byè a zanmi, ou t ap enjoy ou tou sa. Mete yon foto reprezantab. Sa vle di, m pale de yon foto a yon chemiz nòmal, a koulè, kòmsi ou se yon pèsonalite piblik, pou moun kapab pran w pou moun serye. Donk, de pòs ke w ap pibliye, fè trè atansyon avèk pòs yo, pa pibliye nenpòt bagay, pa lage nenpòt bagay sou rezo sosyo, pa pataje nenpòt bagay a moun. Donk, avan ou pataje yon enfòmasyon, swa sou rezo sosyo ke w ap itilize yo, asire ke ou verifye l yon fason pou moun ki ap swiv ou, moun k ap gade w yo, pou lè w fin di yon bagay, epi l pa t sa, epi pou aprè, ou al di, o, eskize, m pa t gentan verifye tèl bagay, m te jis lage l. Donk, fè trè atansyon a sa, yon fason moun kapab pran w pou moun serye. E sa ke w ap gen pou fè, se ki jan de sa ke ou menm ou ye, ki moun ou ye, ki sa w ap vann. Donk, sa vle di, si w se yon teknisyen, ou konn dekòde, ou konn flache telefòn, ebyen, si w ap fè 5 pòs pa mwa, sa vle di omwen ou sipoze gen 4 a 3 pòs ki pale de ou konn dekòde telefòn, ou konn fè ID, ou konn reset, ou konn fè tout jan de bagay sa yo, ou konn detekte pàn nan software nan telefòn, ou sipoze, li pa pou sèlman telefòn. Sa vle di, li pou kèlkeswa domèn ke ou ye. Ou te mèt enjenyè, ou te mèt agwonòm, ou te mèt, m pa konnen, whatever sa w ye an. Ou te mèt yon kontab, sa vle di nan pòs w ap bay yo, li sipoze de pòs kote ke ki di ke men kiyès moun ou ye, men ki moun ou ye. Sou stati WhatsApp ou, sou stati Facebook ou, Instagram ou, pwofil ou, ou chaje foto, foto kòrèkteman, ki se foto nòmal ou menm, swa kote ou te nan yon evenman, yon bagay ki te pase, donk, oubyen yon foto nòmal, olye ke ou te pran yon priz foto ansanm avèk yon gwo pèsonalite, donk ou mete sou pwofil ou, ou pa mete ti foto kote ou t ap pran plezi, donk sa yo se sa k pral pèmèt ke si yon moun a yon distans, li jwenn yon djòb li vle ba ou l, ebyen ou kapab travay ak moun sa san pwoblèm, paske ou pa moun k ap pataje nenpòt bagay. Youn nan lòt bagay ankò, evite klike sou nenpòt link yo voye ba nou pa WhatsApp. Mwen, mwen bloke anpil moun pou bagay sa yo. Moun nan pa bezwen konnen. Yo voye yon link ba li, yo di pataje l, li pataje l a moun. Mwen, m ap bloke moun nan kareman. Depi w ap fè sa, mwen m ap bloke w. Paske mwen, mwen m pa di moun pataje bagay avè m. Si w ap pataje yon bagay avè m, li dwe yon bagay ki enstriktif. E sa k fè mwen, mwen m pa, ou p ap janm wè estati m la kole m ap bay. Petèt m ka lage kèk bagay motivasyon, m kapab lage kèk bagay ki pale de kisa mwen m gen etanke skills oubyen sa yo di konpetans an fransè a. Donk sa vle di pou moun kapab ekri w paske donk nan moman yo pa peye moun pou fòs, pou kouraj ke w gen men yo peye w pou kapasite. Sa vle di kisa w ka fè. Donk sa vle di la mwen menm la m poste yon bagay la sou Facebook, m di m konn dekòde telefòn, ebyen si 3, 4, 5 moun wè l, ebyen se zanmi m yo ye. Si yo jwenn yon lòt moun la ki di yo bezwen yon telefòn pou dekòde, kiyès yo ta bay? Ebyen y ap refere moun nan mwen. Paske moun sa a se zanmi m li ye, li konnen m pa nenpòt moun, li konnen m p ap pataje nenpòt bagay, epi li konnen m p ap fè nenpòt bagay. Ebyen la li m gentan la m gentan gen yon pwen kote ke pou m jwenn kliyan. Donk se sa k ap pèmèt nou avanse, sa k ap pèmèt nou rezo sosyal yo, nou itilize yo, e nou menm domèn ke nou ye a, nou vann tèt nou ladan. Nou konn poze seramik, ebyen ou se yon bòs ki konn poze seramik, ebyen ou mete foto kote ou t ap poze seramik, ou mete foto kote ou t ap fè tèl bagay, donk sa pa yon pwoblèm, ou mete foto, donk ki se yon foto nòmal, e pa yon foto petèt ti mayo bay sa yo, ou pa fè nenpòt pòs, ou pa pataje nenpòt link ke yo pataje ansanm avèk ou, gen yon pakèt link, se bay pirat ki dèyè yo, sa vle di, depi ou pataje, depi ou klike sou yo, yo pirate kont ou a la segond, depi ou klike sou li, ou gentan parèt sou li. Sitou gen yon pakèt link, depi ou klike sou li, yo di w antre enfòmasyon, Facebook ou pa kapab konekte. Depi ou wè yo di w yon bagay konsa, pa antre l, ou mèt nèk sot sou li. E mwen menm tou, m pa klike sou nenpòt link. Depi yon moun pataje l avè m, m ap mande w kisa l ye, kisa l vle di. Sa w di an, sa w voye ban mwen an, kisa l ye, kisa, èske w verifye, kisa w wè ladan l, avan ke mwen menm m ta moute sou li. E si m wè w fè sa plizyè fwa, m ap bloke w kareman. Donk, mwen menm, m pa dakò moun fè jan de bagay sa yo, e sa yo ap pèmèt ke nou avanse, e donk sa ap pèmèt tou rezo sosyo yo ke nou pa pran frap nan men yo, sa.